Papa m genlè pran bagay sa yo mete kay mwen Jezi, e pa tout kote m fouye. Anndan kay la m pa ka wè yo. O Seyè, sa m pral fè la? Genlè nan chanm mwen pou m fè yon regade ankò wi. Oh! E pa gen kadna? Bonjou, bonswa, sa depan nan lè ke nap gade videyo sa. Jodi a ke m vini ak yon nouvo feyton pou nou ki se Papa m blofè. An nou swiv kòm nou wè men ni bon zanmi James li zanmi oh humm. Zanmi se trèt, zanmi sa kouto de bò. Nou wè Christopher li menm ki pran pòz ke li pa santi l byen, li tèlman sezi akòz James li nan prizon poutan manti ditou. Se gade, wè, jan l ap griyen dan l, li kontan, li pa gen pozisyon pou l chita paske yo pran James li. Li menm di konsa ke tout an, sa vle di grann James li a e sou li ke l gen fòs, li menm li pa gen fòs sou li, paske men papa li, men pè a pran papa James, men pè a pran James li mete l nan prizon. Li di ah, fò m rele pè a kanmenm wi. Kounye a li menm l ap griyen dan sou li, li kontan, l ap di ke pè a. Li menm k ap di pè a ke li pral rele pè a. An nou gade, nou wè James li menm ki nan prizon an ki pran pòz rasta, ki pran pòz li bay non tèt li Tizo, a vle di pou yo majò yo pa bat li. Ou konnen James se yon moun ki tèlman gen may, li ti gason sa tèlman gen may anfen. Ou wè kote y ap kas boste bò tèt lòt prizonye yo pou James, sa vle di James se chèf li ye anndan prizon an. Kote li te pase yon lòd, li te di konsa ke tout manje yo pral vini avè yo, tout vyann yo pou yo ba li. Vrèman vre, egzakteman yo te fè sa, yo ba li vyann yo vre. Yo panse ke se Tizo, tout te fristre. An nou gade swiv, gade. Li remèt jennonm yo manje an, li ba yo rès la paske majò a pran manje yo nan men l. Men majò a pa t kontan, majò a te fache paske James ba yo rès manje a e li pou l te ba l. N ap gade sèvant sa li menm ki t ap, k ap preche, k ap priye Bondye, k ap evanjelize kote n ap gade nan epizòd avan, si m pa twonpe m nan epizòd 29 lan. Nan epizòd 29 lan, kote mesye sa te al preche, li voye dlo nan vizaj li, li di, kiyès ki Jezi a? Demaske w devan pòt mwen an. Kounya aprè nan aswè ke l al dòmi, li fè yon revelasyon, epi tou li asepte Jezi. Kounya li vin nan kote a jennonm nan, l ap mande l eskiz, l ap di l, cheri, padone m, padone m pou tout sa ke m fè, e l ap envite l nan rasanble l pou l mache nan menm legliz avèk li. Nou wè ke papa Nana li menm nan k ap fete, k ap boule breson l, k ap bwè breson l sou tèt James. Sa vle di ke li kontan paske James nan prizon. E Nana menm te rankontre avèk Christoo. Christoo te di Nana, papa Nana, Nana te rakonte Christoo tout, tout, tout mizè ke l ap pase paske James nan prizon. Epi tou l te di l konsa ke pran ti polis met nan yon ji pou li. Egzakteman, li mete 4 nan yon ti kola l ap pote ba li. Epi tou papa Nana pral pran l a de bra louvri. Papa Nana di mèsi. Kot sa w pote pou mwen? Ou pa t ka ban m tout fò n te separe l a de. Epi tou, Nana menm di, a papa, m ap bwè enpe. Kounye a papa Nana menm di konsa ke ji sa a, pito l te menm jan a kleren paske li kola pi gou. E menm ke pandan papa Nana ap bwè ji a, epi tou Nana menm ap reflechi pou l wè kòman, kijan, kijan ke èske papa Nana, èske Nana ap sou, èske lepè a ap sou vre, pè Y ap sou vre. Nana la, l ap panse, l ap panse, l ap di ki kote l ap jwenn ak de nesans lan oubyen paspò a pou l ka lage James nan prizon an. Paske James, nou menm ki pa, nou pa, m ap mande nou al abòne avèk chanèl Jamesly Haiti a pou n ka wè tout rès epizòd yo. Se yon bèl feyton, feyton sa. Li vrèman bèl anpil. N ap gade kote Nana fouye kay la, l ap chèche, l ap chèche pou l wè nan tout kote, tout kote nèt pou l wè kote ke. li mete paspò a ansanm avèk ak de nesans lan papa l. Nana pa jwenn li, Nana mete de men l sou tèt li pou l ap di, èske papa l se kay yon moun l al mete yo paske tout li fouye tout kay la nèt li pa wè l. Li t ap pale fò kounya l fè silans paske papa l ap dòmi. L ap reflechi, l ap reflechi kounya l di l pral tounen al gad nan chanm li ankò pou l wè si papa l pa mete l men chans pou li, li voye zye l li wè l. Ay fout! Zanmi papa Nana tèlman gou, li klete l avèk men Nana menm di konsa ke sa pa etone l malgre l jwenn li, l pa mete li pa gen kle a, l ap chire l pou l pran ak de nesans lan. A swiv, ann nou rete la pou n avanse aprè. M ap di nou pa bliye like, pataje videyo a, abòne, fè zanmi nou ale. Pa bliye ale sou chanèl Jamesly Haiti a pou nou ba l love lan.